Farawon. Kisa entèl refize Bondye, w ap rele l homme de Dieu? Homme de Dieu nan kisa? Homme de Dieu nan kisa? Bon, menm yon disip Bondye li poko ye. Li poko menm yon disip Jezi. W ap rele l homme de Dieu. Ah! Se pa bon non, paske entèl priye avè w, yon priyè ki egzose oubyen yon lòt rezon ou rele l homme de Dieu. Oubyen paske w wè l priye byen, li fè, li priye ak elokan, li swe. Ou di l gen onksyon. Sa, tout swe pa vle di onksyon. Tout priye anpil fè bri pa vle di priye avèk onksyon. Tout ranpli pale an lang pa vle di se Sentespri non. Nan dènye misyon nou yo la, nou rankontre a demon ki pale an lang. Demon ki pale an lang. Lè m wè sa, m p ap rayi pale an lang mwen, m ap sanktifye m davantaj. Paske demon li pale an lang osi. Men diferans lan se sa k sanktifye a k pral chase lòt la. Li pale an lang, pale an lang, men m ap chase l o non de Jezi. Paske m nan lasentete. Oh yes!